Shalom zanmi m. Gen 6 kado ou pa ta dwe aksepte nan men pyès moun. E m si ke sizyèm nan, pifò nan nou aksepte l deja. Gade jiska lafen pou kapab dekouvri ki kado. Premye a, se konpliman ki fè ou santi w twò fyè de tèt ou. Ou sinon, an nou di flatri. Bib la pale kontre sa. Nan Pwovèb 29, vèsè 5, gen diferans antre flatri avèk konpliman. Bondye fè w gras, ou fè byen, sa w fè a byen, sa se konplimante. Men yon moun ka flate w, li gen dwa parèt pou di, oh, se ou k pi bon, ou fè sa pi byen ke tout moun. Pa aksepte sa nan men moun. Dezyèm bagay, se atansyon nan men yon moun ke ou konnen, ou pa ta dwe nan pale ou konnen. Dèfwa, moun nan di w yon pawòl, epi pawòl la sonnen byen nan zòrèy ou, e ou byen konnen kote pawòl la ap mennen w si ou ba li atansyon. Anvan ou reyalize l, ou gentan rive byen lwen. Twazyèm, sa ou pa ta dwe aksepte, se pote pwoblèm lòt moun ke Bondye pa ba ou pèmisyon pou fè. Ou pa ka sove tout moun. Ou pa ka di wi a tout moun. Gen de pwoblèm on moun vin pote devan w, si Bondye pa ba w pèmisyon pou w foure kò w ladan l, lè w gade w ap wè se neye w ap neye nan pwoblèm moun nan, se jis rakou, paske Bondye pa t ba w pèmisyon. Katriyèm bagay ou pa ta dwe aksepte, se chita sou tab kote Bondye pa ba w pèmisyon chita. Pitit Bondye, ou mache sou lòd Bondye. Nan 1 Wa chapitre 13, yon pwofèt, Bondye te ba l lòd pou l al fè yon travay, epi Bondye di l pa manje nan men moun, pa bwè nan men moun, epi pa tounen nan menm wout ou t ale a. Men gen yon lòt pwofèt ki vin ba l manti, ki di l konsa, O, se Bondye menm ki vi voye zanj li pou di m pou m mennen w lakay mwen pou al manje. Epi li pran wout li, l ale, l al manje kay lòt la vre, epi a ou konnen Bondye kite l mouri, li Bondye touye l. Epi senkyèm bagay la, se bagay ki konpwomèt valè w, ki konpwomèt entegrite w, pa aksepte sa. Si ou gen de fwa ou gen opòtinite gen dwa parèt devan w, epi se enmi an ki te kreye l pou l te kapab pran w nan pyèj. Depi yon bagay pa chita byen a lespri w, menm si w wè l sonnen byen lè yo fè w òf la, toujou mande Bondye, èske se de ou sa ye? Pa aksepte l konsa konsa. Epi dènye bagay pou nou pa aksepte, se de etikèt ke moun mete sou nou. Yo ba w yon vye tit. Y ap di w, oh, e ti malere sa, vye tit. Pa aksepte yo, se pou di nan non Jezi mwen renonse sa yo di a. Se konsa, konsa lè w aksepte l, w ap wè sa yo di a, wè l vin verite nan lavi w vre. So pa aksepte moun ba w nenpòt tit, nenpòt etikèt. Tande!